Anba pla pye w fann. Yo tèlman sèk, lè w kouche leswa sou kabann lakay ou, ou fini ansanm avèk fouwo a, tèlman yo graje fouwo a. E gade, pa ale non, pa fèmen videyo a. Gade videyo a jous nan fen, m pral montre w kòman pye w ka vin bèl. Paske pye nou, mesye dam, li enpòtan pou n byen pran swen yo, paske li fè pati de estetik kò nou, ok? Sa k bèl nan resèt sa, ou pa bezwen anpil bagay, ou pa bezwen ap trakase tèt ou pou al chèche anpil bagay pou prepare pwodui sa pou anba pla pye w. Mwen gen la aspirin, nan tout famasi w ap jwenn aspirin, ok? Ou ka achte 100 miligram nan oubyen ou ka achte 500 miligram nan san pwoblèm. Ou pa bezwen itilize aspirin bebe a, men itilize blan ki se 500 miligram oubyen 100 miligram. Kisa m fè? M pran yo, m pran 4 grenn, ok? Kounya la, m pral kraze yo. Bon m di w, poko ale non, paske resèt la poko fini. Men, ban m tou pwofite di w sa, ou abòne avèk paj Recette Plus deja? Si w poko fè sa, poz videyo a, abòne avèk paj la, paske chak jou regilyèman w ap toujou jwenn yon resèt k ap itil ou, ou menm avèk fanmi w, zanmi w sou paj sa. Nou wè la m fin kraze l, mwen bezwen yon grenn sitwon. Ok. Si sitwon lan gen anpil dlo, ou mèt itilize ji yon bò sitwon. Kounya la, sa m pral fè, mwen pral mete aspirin yo ke m te fin kraze a nan ji sitwon an. Èske nou wè? Kounya la, m ap pran san m, m ap pran tan m pou m byen bwase li yon fason pou yo te ka vin omojèn, pou youn antre nan lòt. Kounya la, li deja prè. Kisa w pral fè? Avan w dòmi, kote sitou anba talon pye w ki fann, ki sèk. W ap pran pwodui a ou fin prepare a, kounya w ap byen pran san w pou pase li anba pla pye w. Swa w pase l avèk men w, oubyen w gon koton ou tranpe l ou pase li. Èske nou wè? Sitwon ansanm avèk aspirin, 4 grenn aspirin. Swa w fè l pou plizyè moun, ou ka ogmante li san pwoblèm. E sesi, ou ka pase l tou nan fant zòtèy pye a. Ou wè si w kòmanse itilize resèt sa depi jodi a, disi yon semèn w ap jwenn rezilta pozitif. Ok? Lè w fin mete pwodui sa anba pla pye w, pa bliye se nan nwit pou w mete li. W ap pran yon plastik, ou pase l nan tout pye a nèt. Èske nou wè? Apre sa, w ap itilize yon chosèt epi ou dòmi konsa. Ou leve nan demen maten, kisa w fè? W al nan douch la, ou itilize yon wòch oubyen yon sable ki fèt pou pye w, w ap foubi anba pla pye w, ok, pou te ka retire chè e po ki mouri yo, po ki blanch yo, epi ou pa ka pa jwenn rezilta. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo!